li kouri l al kache yon kote lan kay la. Li pa t fè l anyen. Men, mwen gen pli gran ti gason m lan, li pran 6 bal. Men li still alive, gras a Dye. Oh, jiska prezan. Jiska prezan. Oh, Dieu merci. E pou mwen tou, m te pran 6 bal. Wow! Ah, sa vle di se yon bagay misye vini. Mwen se yon miracle. Ah, ya, se yon mirak. Se yon mirak. Bonjou, bonswa tout moun, se avèk anpil plezi nou antre lakay ou avèk emisyon pa w la, Bouyon Spirityèl. Kòm ou konnen l deja, se frè pa w la, Guerrier Jean Jonis, le guerrier qui n'aime pas la guerre. E depi Alelouya TV antre lakay ou, se toujou bon bagay. Nou menm, nou toujou pote bon bouyon pou ou nan emisyon sa a. Yon lòt fwa ankò, nou ansanm avèk ou pou nou pote pou ou yon trè, trè, trè bèl emisyon ki an menm tan tou ap grandi lafwa w, menm lè li ka gon ti koulè tristès ladan l. Men nou konnen Bondye toujou la. Nou akonpanye de 2 bèl medam, de 2 sèvant Bondye. Donk, tou dènyèman nou te rankontre ansanm avèk yo, nou te fè deja yon bèl emisyon. Men, nou ta kapab konsidere emisyon sa jodi a se swit premyè emisyon an. Nou chita avèk yo, epi nou pral kontinye pale. Nou swete ke moman sa nou pral pase ansanm nan se yon moman beni. An nou antre dan lapriyè pou nou kapab antre nan emisyon an. Senyè, nou di w mèsi yon lòt fwa ankò. Mèsi paske w te avèk nou depi maten, chè Senyè Dye, nou te nan aktivite nou yo, men ou te toujou kenbe nou. Nou di w mèsi. Nou priye w ak padon peche nou yo, piske nou konnen nou fè anpil bagay ki pa nan volonte w. Tanpri, chè Senyè Dye, avèk nou. Men nou chita nan emisyon an, chè Senyè Dye, e nou pral, chè Senyè Dye, pataje, chè Senyè Dye, o, eksperyans nou, istwa nou avèk, chè Senyè Dye, e zanmi nou yo k ap tande nou, k ap gade nou. Tanpri, chè Senyè Dye, pèmèt ke moman sa a, li va yon moman beni, li va yon moman ki va grandi lafwa nou e lafwa tout moun k ap gade nou, k ap tande nou. Nou priye w dans le nom de Jésus, à lui seul soit gloire dans tous les siècles et pour toujours. Amen. Alò, kòm nou te anonse li, yon lòt fwa ankò, donk nou avèk 2 sè nou yo. Alò, m panse ke rapidman nou p ap mande yo ki moun yo ye, paske yo pase de prezantasyon. Men, n ap kite sè Stéphanie salye nou. Bon, bonswa, bonjou e bonswa. Mwen kontan paske mwen kapab la avèk ou, frè Jonis, e m kontan paske m kapab la avèk telespektatè yo. Sè Denise, nou salye w dans le nom de Jésus. Alò, fò m di telespektatè yo, e moun mwen yo vrèman klere la, ou konprann? Alò, se matant avèk nyès, yo vrèman klere. Bon, sè mwen, kòman w ye? Bonjou e bonswa, mwen salye nou tout. Mwen trè byen par la grâce de Dieu. M salye tout telespektatè yo. Donk, se avèk plezi, alò, jan m di nou an, se de bèl moun, donk, e se menm fanmi yo ye, bon, m pa konnen kiyès ki pran kote lòt, men se si ke se nyès la k pran kote matant lan, ou konprann, paske matant lan pi gran, ou konprann, sa pa retire wòch ladann la, pa gen goumen nan bagay sa la, ou konprann, pi gran rete pi gran. Alò, fò n di, premyè emisyon nou te boukle a, se yon emisyon ki te pale de rankont nou, de kòman nou te dekonekte, alò sè nou te dekonekte avèk fanmi ni, epi ou menm kounye la, ou ta pral jwenn avèk li pou nou, kòmsi rankontre, pou nou repale, pou nou pale, e pou nou, m ta kapab di jwenn avèk lòt pou rekonekte rès fanmi yo. Men nou konnen, nan lavi li toujou konsa. Gen istwa lavi w, ki dèfwa nou konnen ki konn tris men ki pote temwanyaj, ki pote rekonfò bay lòt moun k ap tande nou. Jodi a se sa nou ta renmen fè. M pa konnen si ou ta renmen entwodui matant ou, sè Stéphanie, ou di mwens, èske ban nou ti kras nan istwa lavi li? Oh, bon, wi, matant mwen se yon moun ke Bondye beni, Bondye rachte, paske si se pa t gras li, li pa t ap la toujou, li pa t ap viv, paske li gen anpil eprèv, anpil difikilte ki pase nan lavi l, ki rive l sou chemen l, men jis kounye a, Bondye fè l gras, l ap viv toujou. Mwen di Bondye mèsi pou lavi l. Wi, donk, matant sa a ke Stéphanie al chèche pou fanmi an, se yon matant, alò, se yon matant ke Bondye beni anpil, ki gen gras Bondye anndan l. Paske pa bliye, yon moun ki te dekonekte ak fanmi l, epi d'un coup, li vin jwenn yon nyès, e nan peryòd la, se te yon trè jèn, alò, se pa t yon adolesan, alò, se yon adolesan, 14, anviwon 14 an. Donk, se te vrèman yon gwo travay. Ou se yon ewo. Ou konprann? Donk, se te vrèman yon gwo, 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 gwo travay. Donk, men, sè nou li menm li gen vi pa l tou. E si se pa t Bondye, jounen jodi a, nou te ka pa t jwenn li pou n ap fè bèl emisyon sa. Men nou menm nou pa ka pote temwanyaj la ba ou. An nou kite l an kèlke mo, eksplike lavi li, kijan lavi l te ye nan yon sèten tan e kòman li ka rekonfòte nou. Sè m. Ok, mwen vin isi, lè m vin isi, m te vini kòm etidyan. M vin etidye isi, apre m vin fè karyè mwen. Mwen etidye nan travay pou lekòl. Apre sa, m vin etidye nursing. Men lavi m pa t vrèman fasil. Li pa t fasil ditou. Men apre lè m fin etidye, m vin fè fwaye, m vin gen timoun. Epi m vin rankontre avèk yon moun, but moun nan pa t vrèman pou kont li. Ke lè m vin aprann ke moun nan vin gen moun, kounye a la m vin ap eseye kraze relasyon an, m di m pa ka antre nan yon relasyon konsa. Kounye a la moun nan menm, li jis, li jis, Li pa dakò avèk desizyon an. Li pa dakò a desizyon an. Li jis, li di o ke mwen, li p ap kite m pou m al, pou l wè m pou m al pou yon lòt moun. E tandi ke lè m vin vrèman pran desizyon an, bon, yon trajedi pase, li vini, premyèman li vini lannuit, li vin lan, li antre lan kay la. Li vin antre lan kay la, epi li kòmanse, li vini avèk yon zam, kòmanse ap tire tout moun nan kay la. Li kòmanse tire sou. Alò, alò, kite m byen konprann, moun sa se yon moun ou rankontre, ou di pou w fè vi w. Wi. Alò nou konnen lavi, kòman lavi ye, pa egzanp, sitou isit, lè w ap fwote ak moun oubyen w ap wè ak moun, donk alò, ou pa ka etidye moun nan vre, oubyen pou moun nan parèt epi pou di, a bon, monchè, tèl moun se tèl moun, tèl moun se tèl moun, se tèl moun. Men, èske w ka ban nou ti kras rankont ou avèk li, èske w pa ka eksplike nou kijan sa te ye omwen, kijan oubyen ki bò, kijan sa te fè fèt, ki abitid nou te genyen avan? Nou rankontre legliz, se legliz mwen rankontre avè l. Wow! Yeah, nou rankontre legliz. Manm legliz, batize, tout sa. Tout sa, tout sa. Epi, li te gen fwaye l, yon lòt moun odeyò. San ou pa rann kont, ou pa konnen. Kounye a la, lè m vin deside pou m kite l, kounye a li di, ça ne se fait pas. Men, nou te gentan rantre nan lyen du mariage, quoi? Non, pa vrè, nou potko rive nan etap sa. Etap sa. Ok, ok, ok. Donk, nou wè, donk, ou ka konprann antanke kretyen, antanke moun Bondye, antanke moun ki dakò pou yo sèvi Bondye, moun k ap mache ak Bondye, e kòman sa kapab kraze kè w, ou rankontre avèk yon moun, epi ki chita, ki se moun legliz, ki se manm legliz, epi l dakò pou li antre nan yon relasyon ansanm avèk ou, pou l antre nan relasyon an san ke li, alò li pa fè, nou ta ka di sa ki nòmal la, oubyen sa tout moun wè ki nòmal la, antre dans le lien du mariage, epi li dakò pou l antre nan relasyon avèk. Donk, anpil fwa nou wè, bagay yo konn tèlman, menm nan legliz, kòmsi bagay yo konn yon ti jan dejenere, e se youn nan rezon nou bezwen pran anpil prekosyon antanke moun k ap sèvi Bondye. Wi. Jis, alò, kounye la, ou rankontre avèk li, epi bon, kankou moun yo di a, ti pawòl tonbe, ou konprann, e li tounen, e, kòman mesye a rele, kòman e, nou gon gwo powèt ayisyen, wi, e, Oswald Durand, li lage bon ti pawòl nan zòrèy ou la, epi, e, nou tonbe damou. Epi finalman se sou blòf li te ye. Men pa kont ou pa janm jwenn yon moun ki eksplike w sa ditou, ou pa gen yon moun ki t kase yon ti pawòl nan zòrèy ou ditou ditou. Ah non, pa vrèman. Se m vin dekouvri, se mwen ki vin dekouvri pou kont mwen. Yeah. Yeah. Donk ou dekouvri sa pou kont ou, epi kounye la lè w dekouvri verite a, epi lè w pote verite a ba li, li pa aksepte l. Non. Waw. Donk kounye la, lè ou pote verite sa a ba li, ou li pa aksepte l. Èske li reyaji di menm kou, ou di mwens li pran yon tan pou l reyaji, èske li, kòman l konprann sa? Pa egzanp, imajine w li nan menm ka a avèk ou, epi ou di l, a, selon mwen menm tèl bagay p ap ka mache non. Èske l ba w yon tan pou w reflechi? Èske nou te pran yon tan pou n diskite? Kòman sa te ye? Ah, li te pran tan. Li te pran tan. Li pa t reyaji menm kote a. Ok, li pran tan pou l reyaji, e li kite w, ou reflechi, epi men, depi lè w di l ou p ap mache nan lojik la, li kòmanse. Yeah, li chanje. Li chanje, epi l di w li menm, ou nan lojik sa, men li menm li pa ladan. Li pa ladan. Li pa ladan. Donk se vrèman yon istwa ki vrèman tris, Se vrèman yon istwa ki vrèman, nou ta kapab di, ki deranjan. E lavi a l toujou konsa. Lavi a li toujou konsa. Dèfwa, ou konn rive sou yon sitiyasyon, ke menm ou menm w ap reflechi, ou konn ap di, èske se mwen k la? Èske se mwen sa ap rive? Men antanke kretyen, youn nan bagay nou bezwen konnen, se ke Bondye la, Bondye pap janm lage nou, e desizyon nou yo, yo bezwen ale dwat nan sans Bondye. Pa janm fè volonte pa nou, men toujou fè volonte Bondye. E se la m pral bat yon gwo bravo pou ou ki te pran yon desizyon ki te nòmal, yon desizyon ki te adekwat, menm lè li te dwe koute w lavi. Men w te pran desizyon sa a. Menm jan nou ta kapab di 3 jèn Ebre yo, malgre yo te wè founèz la ap limen 7 fwa de plis, men yo te kanpe, yo te di, Mwen menm, m p ap adore estati a. Epi yo te di, yo prefere mouri pou Bondye. Epi Bondye te delivre yo. Donk, se te vrèman yon bèl aksyon. E nou di Bondye mèsi. E nou kwè ke Bondye ap kontinye beni w plis nan lavi w. E benediksyon yo p ap ka konte yo, menm jan l te di l pou Abraram. Si w ap kab konte e sab bò lamè, ebyen w a konte benediksyon ke m ap vide sou ou an abondans. Se vrèman yon bèl istwa. Men an nou pran yon poz, aprè sa n ap tounen. Kòman nou ye? Èske ou ta renmen aprann pale angle? Èske lè w rive nan yon makèt, ou ta renmen konn kisa w ap mande? Oubyen, lè w al kay doktè, nan klinik, ou lopital, ou ta renmen konn kisa w pral di? Oubyen tou, lè y ap pale ansanm avèk ou, ki repons y ap ba ou? Si se sa, vin aprann pale angle ansanm avèk nou. Byenveni to English for Life, ki prezante pa Alelouya TV. Nou ap live chak lendi e chak vandredi a 7 è. N ap sou Facebook, YouTube, epi Zoom. N ap tann ou vin aprann ansanm avèk nou. Mèsi pou pasyans ou ak atansyon ou. Alò nou te nan yon trè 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 bèl istwa, nou t ap rakonte w yon vrèman yon, alò se yon istwa ki bèl antanke kretyen, ki pou grandi lafwa nou, menm lè l gon koulè tristès ladan l. Piske n konnen lavi a se konsa l ye. Pa bliye gon kote Jòb rive pou l di, Letènèl m'a donné, Letènèl m'a ote. Et que le nom de l'Éternel soit béni. Donk, tout sa Bondye fè, li gen yon rezon. Men, sè nou, piske mesye a vin chanje pa rapò a desizyon sa ou pran, pa rapò a trè bòn desizyon sa ou pran pou swiv Bondye, pou kontinye nan liy nan, kòmsi jan Bondye vle l la, epi kounye la a, ou mete gwosè montay sa a devan li, epi l kòmanse chanje. Men ki reyaksyon l, kòman sa pral vini menm apre? Li pa, li te vin tankou moun ki agresif. Li te vin agresif, li pa vle tande anyen de sa m ap pale. Li jis vini tankou se yon moun ki vin fè, ki vin, ki vle, ki pèdi tèt li, ki vle fè yon aksyon tou. Ok, ok. Epi, bon, alò, li, se tankou yon moun ki pèdi tèt li, epi li vle vini fè yon aksyon, epi finalman, aksyon ap pwodui. Wi. So, se yon jou swa li vini, li jis ke li vin frape, m pa t vle l antre. M pa vle l antre, kounye a la li jis l ale. Apre sa, nan mitan nwit lan, li retounen, m pa konn kot sa l fè, li antre. Gen lè l te gentan fè yon eksprè kle, li antre. Lè l vin antre, li kòmanse ap pale byen fò. E m te gen, mwen, m te gen 4 timoun. Timoun yo t ap dòmi nan chanm yo. Mwen, m te kouche, but m te wide awake. Kounye a la, li antre, kòmanse ap pale bagay, bagay kou l di. Te gen yon lòt dam ki te ansanm avè mwen, but dam nan m konsidere l tankou se yon manman l ye pou mwen. M te tèlman alèz avè l, li te vin, jou swa sa a, li te vin dòmi avè m. Pandan ke nou pral kouche, epi l ap pale byen fò, epi dam nan di, "Oh, sa genyen, bagay, pran san nou," l ap pale pou l sa kalme. Epi li pa koute. A m di, a, dam nan te gon bagay nan men l, m di, a, te m pran sa l pou ou, lè l al kouche. Di, oh, ou pa vle, nou pa vle rete tande sa m ap di a, epi an menm tan l kòmanse ap choute sou nou. Epi timoun yo t ap dòmi, li antre nan chanm timoun yo, li tire sa k te pi piti a menm, li fè l sòti, li di pi piti a, li di sòti al nan salon an. Kounye a li kite pi piti a, li di pi piti a ke l ap rete la, li p ap fè l anyen, pou l tankou se yon egzanp pou fanmi an, fanmi an ale. Men, ou di li antre nan, kòmsi konsyamman, kòmsi se pa, kòmsi li pa tire, kòman m ta di sa, li tire volontèman sou timoun yo dirèk. Yes. Yes. Men se Men timoun yo t ap dòmi. Men se papa timoun yo? Non. Oh! Li tire sou timoun yo tout kareman. Men, èske pa gen youn nan timoun yo ki timoun pa l? Non. Oh, wow. Men e dam sa, dam sa, li pa fè anyen avèk li, li pa tire sou li, dam ki te. Dam nan, kou l tande tire a, li kouri l al kache yon kote nan kay la. Li pa t fè l anyen. Ok. Men, mwen gen pli gran ti gason m lan, li pran 6 bal. Men li still alive, gras a Dye. Oh, jiska prezan. Jiska prezan. Oh, Dieu merci. E pou mwen tou, m te pran 6 bal. Wow! Ah, sa vle di son bagay misye vini. Mwen son miracle. Sa, ya, ya, son mirak. Son mirak. Pou moun k ap di mirak pa egziste ankò yo, Sè Denise son mirak. Yon moun ki pran 6 bal, ou konprann, epi Bondye fè jis kounye la, li la, l ap viv, e nou kapab wè li, so, li pa pèdi anyen nan lisidite li, ou konprann, jiska prezan nou la, nou wè jan l chita la byen, byen rilaks. Donk, son mirak, e nou kwè ke Bondye, pa nou an, se yon Bondye ki responsab. Se yon Bondye ki responsab. Men, lè l tire sou timoun yo, ou pa fè okenn, alò se, èske se reyaksyon w ki pral pèmèt li tire sou ou tou, ou dimwens li tire sou timoun yo, di menm kou l tire sou ou? Li te gentan tire sou mwen. Oh. Men lè sa a, te gen yon twalèt ki anfas macheskalye a, epi mwen kouri al kache la, e pandansetan li gentan antre nan chanm timoun yo, l al tire timoun. E timoun yo, yo mouri rapidman, yo mouri sur le champ, non? Wi, yo mouri. Gen youn, se pandan y ap transpòte l lopital, li mouri. Men gen youn ki mouri sur le champ. Ah. Men, kounye la, lè ensidan sa a pase, lè ensidan sa a pase, alò n konnen isit pa yon kote ki tèlman gen vwazinaj, pa tèlman gen bagay, men èske lè bwi a fèt, pa gen kenn moun ki kouri vini, vin gade, ou di mwen dam sa a ki te la a, èske l pa fè okenn reyaksyon, tou sa? Wi, dam nan ki te avè m lan, se li ki gentan kouri al, li kouri l al rele yon vwazinaj. L al mande prete telefòn pou l sa rele polis. Ok, men lè sa a ou enkonsyan piske ou pran 6 bal. Èske lè ou pran 6 bal la, ou pa pèdi konsyans? Ou la? Non, se lè y ap transpòte m nan anbilans m vin pèdi konsyans. Men tout lè l ap tire timoun yo, m tande bòt bal li te gen an pa pou di se yon bal ki fè bwi. Oh, l silansye. Bal silansye. Tèt chaje. Waw, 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 waw. Se vrèman tris, se vrèman tris. Alò, se sa k lavi kretyen an. Lavi kretyen an, l pa fasil. Se sa k fè nou ka konprann Jòb. Lè Jòb di pawòl sa a, Bondye bay, Bondye pran, ke non l beni. E se sa nou konprann antanke kretyen, e lavi Bondye a, li pa fasil. Dèfwa, gen de desizyon nou pran, ebyen, l ap tounen kont nou. Men, kanmenm, fòk nou pran l. Jan nou te di w li talè a, twa jèn Ebre yo, menm lè yo te konnen yo t ap mouri, e yo fè yon deklarasyon pou yo di, menm lè Bondye pa ta delivre yo, ebyen, yo p ap adore estati a. Se vrèman yon mirak, se vrèman, monchè, Bondye kapab, Bondye, se yon gwo Bondye n genyen, se yon papa responsab. Men, alò, aprè tou sa, byenke n konnen se nan yon peyi ki, alò, bon, m ka di l kounye a la, se yon peyi jistis, men, èske moun sa a, li la toujou? Èske lajistis pa t apreyande li? Kòman sa te pase menm? Wi, aprè kou l fin fè reyaksyon an, li menm ankò k rele polis. Li rele polis ankò. Malgre dam nan te gentan al rele polis, but li rele polis. Li di polis yo, gen Gen yon ensidan k pase. Gen yon ensidan k pase, gen voye 5 anbilans vin pran moun sa yo. Waw! Waw, waw. Donk, se yon bagay li te fè ak fèm konviksyon, se yon bagay li kòmsi li konnen l nan tèt li, li byen planifye li, epi li vin fè li. Li vin fè li. Yes. Waw. Donk, epi, bon, li pa pè tou li menm kòmsi pou l konnen sa k pral rive l aprè a, sa pa deranje l. Sa pa deranje l. Waw, waw. Tèt chaje. Sè Stéphanie, bon, m konnen, e se vre jan ou renmen matant ou anpil, ou fè anpil egzèsis pou jwenn avèk matant sa, yon matant ke fanmi an t ap chèche, yo pa t jwenn li. Bon, lè ou rankontre ak matant sa, epi lè matant ou ap eksplike w trajedi sa, lavi l, kòman lavi l te ye, kòman w te santi w? Eksplike m ant kontantman avèk amertume, kòman sa te ye? Bon, pou pati sa, pou pati sa, vrèman, m te kriye anpil. M te kriye paske sa vrèman fè m mal pou m wè kòman yon èt imen fè yon moun parèy li yon bagay si terib konsa. Sa te vrèman, li te vrèman, m santi l nan kè m. Li, jiskaprezan, l ap rakonte istwa kòmsi m santi anndan kè m vrèman li fè m mal anpil. Paske se matant mwen, se kouzen m, se kouzin mwen ke m pèdi, m pa gentan menm rankontre avè. E gen youn ladan yo se Stéphanie l te rele tou. Wo, nan sa ki mouri yo? Yes, yes. Oh, wow. Yes, yeah. Wow. Donk, alò kounye la, ou rele Stéphanie, epi manman l, sè manman w lan bay pitit li rele Stéphanie san ke nou. Nou pa t konnen. Nou pa konnen. Yeah. Istwa vrèman sad. Menm ke n ap pale de sa, li still sad. Non, nou konnen sa, nou konnen sa. Se yon tristès, se yon tristès, se vrè. Paske, imajine w, menm yon moun w ap rakonte sa, w ap santi kòmsi pwa sou do w, se kòmsi se yon bagay w ap viv. Paske, anpil fwa, nou, antanke, alò, mwen m ap toujou di sa, se moun Bondye yo, paske gen moun, paske si moun sa a ka fè sa, Se ke se pa yon moun ki imen, li pa gen, li se yon moun ki pa gen kè moun. Ou konprann? Donk, sa ka toujou rive ou jwenn, paske w ap jwenn anpil moun, anpil moun, menm nan peyi nou. Imajine w gade eta peyi nou ye, peyi Dayiti kounye la. Èske w konprann? Gen moun k ap rache moun epi k ap kole dan sou moun konsa. Ou konprann? Men, depi w se imen, w se moun Bondye, w se moun ki gen kè, yon tèl istwa, li p ap pa touche w, li p ap pa, alò, l ap touche w d'une part, men nou menm antanke kretyen tou, l ap ogmante lafwa nou, l ap ogmante lafwa nou pou l montre nou ke lakay Bondye, ebyen, nou kapab jwenn rekonfò, lakay Bondye, nou kapab jwenn gras pou n kontinye fè chemen an, pou n kontinye fè wout. Donk, enben, sè mwen, Aprè tout ensidan sa yo, aprè tout bagay sa yo fin pase, bon m panse ke ou pran yon ti tan kanmenm pou ou remedye w. Sa di 6 bal, ou konprann, m panse ou pran yon ti tan lopital. Gras a Dye mèsi, mwen fè 2 mwa nan koma. Waw. Menm ti gason m nan tou li fè 3 mwa. But se aprè sou 2 mwa m vin kòmanse ap rekipere. M al nan terapi. Yeah. Men ti gason m nan yo te voye l Tampa pou l al nan terapi, fizikoterapi. Men li te gen anpil, ou konnen li te piti lè sa. Ok. Men, piske li te piti, èske ou menm ou te gentan, ou gran, kankou moun yo di a, non sèlman ou gen anpil fòs, ou konprann, pase li, li menm li piti, di nou, li pa sibi okenn domaj, èske aprè 6 bal sa l fin pran, tout tan sa yo lopital, nan terapi, èske li nòmal, pa gen okenn anyen k rete kòm domaj nan li? Li nòmal, li fonksyone nòmal, okontrè, lè sa te rive a, li te lan 9 grade. Li te lan nevyèm, apre sa, kou ensidan an fin rive, epi lè ensidan an rive, e te lan jou birthday m. Oh my God. Yeah, on my birthday. Ebyen se sa mesye a pote pou ou kòm kado anivèsè. Wow, wow, wow. Se vrèman tris. Men ti gason m nan lekòl la travay avè li. Ok. Yo vin, pwofesè vin travay avè li, kounye a la li vin, e sa k fè li vin al nan lòt grade. Ok, ok, ok. Men èske li te piti, men èske li te gen laj pou li te konprann sa k te pase a? Wi, li gen konprann. Ok. Li gen konprann. Ok, ok. Oh, se vrèman yon istwa ki tris. E se yon istwa ki vrèman touchan. Donk, lavi se konsa menm li ye. E gen de bagay ou pral sote sou li. Monchè, se menm lè se pa ou sitiyasyon an rive. Mwen, m gon sitiyasyon, kòmsi m santi m ap viv de tanzantan. M gen tou dènyèman la, pandan m isit la, sa ka gen anviwon 1 an, kote ke m gen yon ti kouzen m, alò se pitit yon kouzin manman m, epi ki mouri nwaye. Li mouri nan yon bato. E m gen enpresyon chak fwa m nan yon fè nwa, kòmsi se yon sèl bagay k ap vin nan panse m. Waw, kòmsi si m ta nan yon sitiyasyon konsa, kòman m t ap ye? E chak fwa m rive nan, kòmsi bagay la vin nan tèt mwen. Ou konprann? M ap di m, waw, pou wè yon moun ki konsyan, li anndan yon bato l ap koule, ou konprann? E selon istwa a, selon istwa a, misye gen chans pou l rele moun. Pou l rele moun, sa vle di voice li ap sikile. E avan menm kòmsi, avan menm ke l mouri. Paske yon moun konsa k pral mouri, l ap pran ti tan. Ebyen avan menm li mouri, voice li gentan ap sikile, bon, m pa gen lavi ankò. Ou konprann? Chak, e di chak fwa bagay sa, kòmsi m wè imaj la, depi m wè fènwa, kòmsi m wè imaj la, m imajine w, kòmsi ou nan yon bato k koule anba yon lanmè, ou konprann? Donk, se vrèman tris. Gen de sitiyasyon nan lavi, donk se sèl Bondye, e se sa k fè mwen renmen Bondye, paske Bondye li menm li gen yon touche espesyal a chak pitit li. Gen de bagay ou pa ta kwè, gen de bagay ou pa ta konprann, men Bondye fè l. Sa k ta di sa, ou gade ou wè sè nou kounye lajounen jodi a, ki chita la avèk nou, k ap fè bèl emisyon sa a avèk nou, kòmsi li pa gen okenn domaj, ou konprann, se ke Bondye, Bondye te la, Bondye te vle sa fèt jodi, e pou jodi a pou nou te chita ansanm, Bondye te gen yon plan pou lavi w. E se sa k fè, nou te di talè a, plan Bondye gen pou nou an, se plan de pè e non de malè. Nou p ap mouri, n ap viv, n ap rakonte grandè Bondye. Donk, jou pa w la, depi jou pa w la poko rive, yo te mèt sote ponpe, yo te mèt fè sa yo vle, ebyen, jou pa w la poko rive, Bondye ap kenbe w, l ap fè wout avèk ou. Donk, se te vrèman yon bèl istwa. Men di nou non, lè mesye sa fin rele, li, alò li rele lapolis, yo vini ak anbilans, epi li konsyan ke y ap leve tout kadav sa yo, se sou kont li, li pa gon, li pa gon yon mo de regrè, li pa, anyen ditou. Li pa t gen regrè, paske lè, lè n al nan kot, li jis, li jis chita, nou te chita fas pou fas, li jis ap gade just like nothing. Tankou l pa gen regrè ditou. Oh, ben, e nou pral nan kot jis aprè lè w vin rekipere, lè w retab, yes. Wow. Li san regrè, San regrè. Li timoun yo mouri, sa pa fè l anyen, ou menm tou, pou li, pou li menm ki la, se yon mirak ou te dwe mouri. Yes. Li se, li sezi, li pa t konnen si m t ap viv. Oh. Ah. Yeah. Bon, sa se sa Bondye ka fè. Yes. Men sa Bondye ka fè. Tankou pawòl la di a, yon salmis ki di, Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. E ou ka, ou ka, ou ka jiskaprezan, ou ka kriye Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici, l'Éternel nous a secouru. Donk, se vrèman yon bèl istwa. Men, e, moun sa, alò, ou ta, kòm ou t ap viv avèk li, e, m panse ke li te gen fanmi, li te gen lòt moun ki te nan antouraj li. Kòman antouraj li konprann sa k pase a? Aprè lè, lè bagay la fin rive a, mwen pa tèlman lan antouraj fanmi l yo. Ok, ok. Yeah, m te vin separe de, de tout. De yo, de yo. Men, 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 èske fanmi sa, se yon fanmi ki te, yo te ankadre w lè w te ap viv ansanm avèk mesye a? Yeah, yo te ankadre mwen. Yeah. Ok. Se yon moun fanmi an te renmen? Wi. Men èske, èske tou se pa paske misye obsede, se pa paske kòmsi se yon moun li tèlman, kòmsi twòp, alò, pase ou di nan istwa, li di li pap, li pap kite w pou w al jwenn yon lòt moun. Èske se pa, se pa yon fòs jalouzi ki pèmèt li fè sa pou l rive nan nivo sa? Wi, se yon kesyon de jalouzi, li pa ka wè li ansanm avè m epi pou l wè pou l kite m pou, pou l ap gade devan zye l pou l wè m avèk yon lòt moun. Oh, wow, se sa, se sa, alò, adaj la di li, e, alò, yo di l konsa, la jalousie, la jalousie rend l'homme méchant. Dèfwa, se sa k fè antanke kretyen, nou pa dwe jalou an okenn manyè. Nou pa dwe jalou. Kèlkanswa sou fòm nan, nou pa gen dwa gen lajalouzi nan kè nou. Si w wè yon zanmi w ap avanse, ou wè yon frè w, yon sè w l ap pwogrese, priye Bondye pou Bondye fè wout avè w, ou menm tou pou w rive. Pa genyen l nan kè, pa jalou pou li, konnen jou pa w la, l ap rive kanmenm. Donk, sè m, se te yon plezi pou n te rakonte bèl istwa sa, sè Stéphanie, pou n te rakonte nou rapidman, di m rapid, alò, ou pa yon moun ki pale tèlman long tou, rapidman di nou, èske ou santi antanke kretyèn, antanke moun Bondye, èske ou santi w prè nan lespri w pou padone zanmi sa a? Antanke kretyen, li toujou bon pou padone. Mwen m padone li, siman li, m pa konn kòman li ye lan kote li ye a lan prizon an. So, mwen padone li ke jis. Ya, antanke kretyèn, ou libere. Libere. Ou libere, ou padone. Pou m libere kè m. Li libere kè l. Bon, nou konprann sa, donk, e, le pardon, le pardon se youn nan pi gwo, e, alò nou ta ka di gwo chaj ke Bondye mete sou do nou. Wi. Paske pa bliye, Jezi Kris menm, menm pandan ke yo t ap kale l, souflete l, fè l yon seri de bagay, epi l di padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Donk se trè byen, le pardon. Nou di ou mèsi sè m, nou di ou mèsi paske ou te pase ti moman sa a ansanm avèk nou. Sè Stéphanie, m pa konnen si w gen yon dènye mo, paske lè a rive sou nou. Bon, m te kontan pou m te la ansanm avèk nou, avèk matant mwen, pou l te kapab share testimony li avèk pèp la. So, nou di Bondye mèsi pou li. Paske li pase anpil eprèv nan lavi l. Gen yon bagay li bliye di, lè l te timoun, granmè m toujou ap rakonte ke li te manke mouri, yon manchèt tonbe sou tèt li. Waw. Men jis gade jis kounye a la, m toujou di l se yon boul gras li ye li menm. Ah, se yon mirak. Se yon mirak, se yon boul gras ki la. So, e pa nenpòt ki, se yon moun Bondye renmen anpil, Bondye fè gras, paske sinon m pa t ap jwenn li. Yeah, se yon plezi pou n te ansanm avèk ou, sè. Alò, di nou yon dènye mo non. Menm lè n konnen se yon moman de tristès, se yon peryòd de tristès, men e jwa, e di m kon pase m wè, malgre jan bagay la ye, men m wè ou gon jwa nan kè ou, kòmsi ou santi ke se yon moun Bondye ap mache avèk li. Di m, di m, di m, di m, kisa w ta di Bondye menm? Kijan w wè l ou menm ansanm avèk Bondye atravè tout sa l fè pou ou nan lavi w? Wi, mwen di Bondye mèsi paske li konsève vi mwen, paske li fè anpil bagay pou mwen. E tonton m nan ki te adopte m nan tou, se li ki vin mete m lan lavi kretyèn tou. Bravo. Paske lan bò fanmi manman m, yo pa vrèman kretyèn. Se li ki vin mete m lan fanmi kretyèn, e se sa k fè Bondye vin te avè m jou swa sa a, ki fè. Ki fè w la, ki fè m la toujou. Jodi a. Donk nou di Bondye mèsi, nou rann glwa a Bondye e pou sè nou ki ka la ansanm avèk nou jodi a. Donk se menm jan Jòb te di l, Bondye bay, Bondye pran, ke non Bondye beni. Menm lè anba je l, li pèdi 2 timoun, li menm li pran 6 bal, li fè 2 mwa nan koma, men Bondye pèmèt jodi a li la, l ap glorifye le nom du Seigneur. Ou menm ki ap gade nou, k ap tande nou, Bondye pa janm chanje. Menm Bondye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a. Nan tout sitiyasyon, li la, l ap kanpe ansanm avèk nou. Se te yon plèzi pou n te rakonte w bèl istwa sa a, e nou swete ke istwa sa a, li edifye w. Nou renmen w anpil, rete lakay Bondye, konsa Bondye ap fè wout avè w. Se te frè pa w la, Guerrier Jean Jonis, le guerrier qui n'aime pas la guerre. À la prochaine.